Èske n renmen mizik sa k t ap jwe an? Konpozisyon Shabba. Malgre tout sa yo di sou Djakout, nou toujou rete la. Malgre tout sa yo di sou mwen, m pa janm reponn, m toujou ret la. Ok? Djakout number one reste et demeure. Men fò di moun yo rate anpil bal, ou pa janm vle al jwe kontra yo. Kiyès ki reponn mwen la? Pandan w ap di w toujou ret la, fò w di moun yo pa janm vle al jwe kontra yo lè Mato siyen kontra. Bon, m pa gen dwa m reponn, m poze. Non, m p ap pale non. Si m t ap pale, m t ap gentan pale deja. Le mépris vaut mieux que la réponse. J'ai été à l'école, hein. Ou pa ka fè 5 minit pale fransè epi w t al lekòl tou. Fè 5 minit ap pale fransè. W al lekòl, nèg ki pa al lekòl la fè mizik ba w chante. Ekri mizik ba w chante. Djaz la p ap jwe. Sa l gen la? Mes chers amis, ce que j'aurais aimé à vous dire ce soir, ça veut dire que kèlkeswa sa k ap pase anndan djaz la la, si nou wè mizisyen Djakout pa reponn, se paske nou gen yon respè pou piblik la. E mwen, m deplase m vin jwe sware a la, kèlkeswa antesedan k te genyen nan mitan djaz la la, m pa t ap janm fè nou santi sa. Ça veut dire que je pense que il faut, atann, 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 atann! Se sa k fè peyi sa nan eta l ye a la. Lè kaka yo voye, se pou nou lonje dwèt sou kaka yo. Il faut qu'il y ait un respect. Yon mizisyen vin la, li dwe respekte nou ki peye kòb li a la. Nèg, nul n'a pas le droit de quitter podium nan la vire do ale. Alors, mes excuses à vous, men mwen menm m respekte nou, m ap fin jwe pou nou, a kèlkeswa moun ki vle ale a, mwen m ap ret jwe pou nou. Fò sa sispann! Wowo. Come on, man. Lè w sipèsta, w a konprann. Epi tout sa w tande y ap pale a la, tout sa w tande y ap pale a la, talè a m te di, Ti Mari p ap monte!